Medam, mesye, bonswa. E jodi an, nou remake e gen yon travay k ap fèt sou tronson wout Kap Wanament lan. Tronson wout Kap Wanament lan ki kòmanse nan kafou a kote mesye taksi yo konn kanpe a pou kapab monte anwo nan gare woutyè a. Nou remake gen yon gredè sou wout la k ap grate wout la, medam, mesye. E sou demann delege Dionel Germain e avèk vis delege awondisman Wanament lan, Mibel Charles, pran desizyon pou grate wout la e mete ranblè sou li touswit avan fèt 14 out la, medam, mesye. Daprè enfòmasyon delege a rive rapòte nou, aprè ranblè a, touswit y ap gen pou fè kanal la. Alò, dlo a p ap bay pwoblèm jan ke l konn bay pwoblèm la ankò, paske y ap gen pou fè kanal la pou pèmèt dlo a pase anba pon an, kote ki fèt pou sa, pou ale dirèkteman sou kanal ki sou Gran Ri a. Alò, medam, mesye, se konsa sa ye. Nou remake travay la ki pa piti, akoz anpil fatra ki te genyen sou wout la. Malgre sa, travay la ap fèt kanmenm. Vwala, medam, mesye, nou retounen pou nou kapab enfòme ou de kèk eleman denfòmasyon nou rekeyi pou ou pa rapò wout sa k ap fèt la, wout estasyon an pou monte nan gare woutyè a. Nou konnen ke ki te gen yon pwojè sou ansyen depite Elisma Florvil. Daprè kèk temwanyaj kèk manm nan popilasyon an, yo ta fè kwè ke yo te pale avèk ansyen depite a, Elisma Florvil, se Mèt Mama. Mèt la te fè yo konnen ke gen 3 milyon de goud nan men direktè depatmantal TPTC a, nan direksyon depatmantal TPTC a, pou te kapab finalize wout la. Men jounen jodi a, nou wè delege a, vis delege a, ki pran inisyativ sa pou grate wout la epi mete ranblè ladan l touswit. Men èske fason kanal yo t ap gen pou fèt la, èske se konsa y ap toujou fèt? Jiska mentenan nou pa konnen. Men nou la pou fòme w e enfòme w sou tout sa k ap fèt, medam, mesye. Alò, se konsa sa ye, e se wout la dirèkteman k ap grate aktyèlman la, epi pou mete ranblè ladan l touswit aprè. E kanal la ki ta dwe kontinye, kanal la ki ta dwe kontinye fèt paske lè wout la fin grate, mete ranblè sou li, fòk gen yon kote dlo a ale. Alò, jiska mentenan, n ap swiv kisa direktè depatmantal TPTC a pral fè ansanm avèk delege depatmantal la e avèk vis delege a, medam, mesye.